Hello everyone, I hope you are doing good. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou anglè nou an, kote n ap kontinye aprann anglè nou ak bon jan metòd, ok? So today we're gonna talk about object pronouns, demonstrative adjectives, and demonstrative pronouns. Ok, nou pral pale de pwonon konpleman yo, adjektif demonstratif, pwonon demonstratif, ok? Epi la nou mete subject pronouns, nou remete pwonon e sijè yo, se jis yon fason pou nou ka di yo men kisa chak pwonon konpleman yo repran, ok, kòm sijè, ok, vwala. E pwonon sijè yo nou te wè yo lè nou t ap pale de konjigezon, I, you, he, she, etc. Ok, pa egzanp, mwen, ou, li, nou, nou, yo, ok. Ebyen, e si m gen yon fraz parèy, m ta di Jan, E Jan pran liv la. Jan, nan fraz sa, li jwe wòl sijè, se li k fè aksyon an. Ebyen, sa l pran, se li menm ki konpleman. Oke, lè m pral ranplase liv la pa yon pwonon, ebyen, lè sa m ap gen it pou li, paske se yon choz. Oke? E si m di mwen frape Jan, e mwen, se mwen an k fè aksyon an la. Oke, lè sa m ap gen I. Jan ke m frape a, si m ap repran l pa yon pwonon, se him k ap repran l. Oke? Paske se yon gason. Si se yon fi, se her k ap repran l. Oke? Ebyen, Ou frape mwen, ou frape mwen, ou jwe wòl sijè, ebyen mwen an jwe wòl konpleman, se sou mwen aksyon an fèt, oke. E vwala, ebyen pwonon konpleman ou, e se ansanm sa yo nou gen kòm pwonon konpleman. Oke, sa pou mwen, oke, aksyon an fèt sou mwen, si aksyon an fèt sou ou, mwen di you, oke, ou wè you a toujou rete menm you lan. Oke, si aksyon an fèt sou li, se yon gason, m ap di him, sou li se yon fi, m ap di her. Sou li se yon choz, oke, oubyen animal, m kapab di it. Sou nou tout, mwen menm ladan l, m ap di us. Sou nou, yon nou ke m pa ladan l, mwen di you. Sou yo, oke, mwen di them, oke, lè sa they chanje an them, oke. Vwala, ou te konn sa yo deja, m p ap twò repale de sa yo ankò, oke. Vwala, epi nan pratik, ou pral alèz, oke, ou pral alèz nan pratik, oke, paske nou pral wè kòman ou ka di kisa sa ye, e kisa sa yo ye, pou kiyès sa ye, pou kiyès sa yo ye, etsetera, epi reponn alèz, oke. E demonstrative adjectives, oke, ki se adjektif demonstratif, ou li l, demonstrative, lè w ka li e sa, e, e, oubyen w fè yon son chwa ladan l, e, e, demonstrative, demonstrative, oke, sa pwononse pi fò, monstrative adjectives, adjectives, oke, e adjektif demonstratif. Ebyen, ki wòl yo? Yo ede nou idantifye yon eleman kèlkonk oubyen endike tèl eleman. Si m ta di, makè sa a, sa a, an kreyòl, se li k jwe wòl adjektif demonstratif la la. Makè sa, se pa de yon lòt bagay n ap pale, se sa li ede m endike eleman m ap pale de li a menm. Oke, lè sa m di this marker. Oke, this marker. Oke, oubyen m kapab di that marker. Oke, epi si non mwen genyen an pliryèl, lè sa m ap gen these oubyen those. Oke, vwala. Ebyen, mwen gen this, oke, ou li l this, this, men lè w ap pale rapid, li plis pwòch de this, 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 oke? Men, gen Ayisyen ki pwononse l prèske tankou yon D, oke? Y ap konprann ou si w poko twò ka fè son th, oke? E pa enkyete w, ou ka toujou fè l pwòch yon D, oke? This, epi that, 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 oke? Oke, epi nou gen these, those, these, those, oke? Vwala, nou mete near ki vle di prè, far ki vle di lwen. Near, prè, far, lwen. Oke? This, w ap gen this, se lè sa n ap pale de li a prè, mwen di this marker, makè sa. Men si l lwen, mwen di that marker, that marker. Epi, tou de sa yo se pou non sengilye, this oubyen that, oke, se yon sèl bagay. Oke, si se plizyè bagay, non an pliryèl, epi mwen di these oubyen those, oke, these se pou non pliryèl, bagay la, bagay yo prè m, si yo lwen, mwen di those, oke, mwen di, pa egzanp, te m pran lòt makè, mwen di these markers, makè sa yo. Men si makè yo te lwen, m ap di those markers, oke, makè sa yo. Epi answit nou gen demonstrative pronouns, oke, ki se pwonon demonstratif yo. Yo menm, yo repran non an nèt, oke, non an pa mansyone ankò. Pa egzanp, mwen di, This one, ok, si bagay la prè, that one, si bagay la lwen, these ones, si bagay yo prè, those ones, si bagay yo lwen. Ok? Pa egzanp, mwen di, sa se pou mwen. This one is for me. Epi sa se pou ou. That one is for you. Ok? Vwala. Donk, lè m di sa se pou mwen, m pa repete non ankò. Sa m te di this marker, makè sa, ou wè makè a repete. Men lè m di this one, this one nan, one nan la, l tou repran eleman n ap pale de li a la. Ok, this one, sa se pou mwen. Ok, this one is for me, that one is for you, sa se pou ou. Ok, these ones are for me, sa yo se pou mwen, those ones are for you, sa yo se pou ou. Ok, ou pral pratike yo. ansanm, ok, avèk nou, ok. Vwala, kounye a, la si nou ta vle di kisa sa ye, ou wè yon bagay, ou vle di kisa sa ye, men fòk bagay la prè. Lè sa ou gen this la k parèt la. Ok, mwen di, what is this? Ok, what is ki gen pou fòm kontrakte, ou konnen se what's, ok? What's. Mwen di, what is this? Kisa sa ye? What is this? Ok, oubyen m di, what's this? Kisa sa ye? Si m ap di se yon liv, ok, bon m pran sa pa egzanp kòm yon liv, men ki pa yon liv, se yon ti kaye, ok, this is a book, a, a, ou gen son schwa la, this is a book, se yon liv. Ok, si m ap di, pou kiyès liv sa ye? Pou kiyès liv sa ye? Mwen di, whose book is this? Pou kiyès liv sa ye? Ok, e whose, W a silans, mwen di whose, who, who, whose, whose book is this? Ok, m ap di, this book is for me. Liv sa se pou mwen. Lè sa ou wè, nou tonbe nan pwonon konpleman la. This book is for me. Se pou mwen. Ok, si m ap di se pou ou, this book is for you. Ok, you sa ki parèt la, ok. Se pou nou tout, mwen menm ladan l, lè sa m gen us la. Ok, this book is for us. Ok, se pou nou tout, mwen menm m ladan l, ok. Vwala. Kounye a si m ap di kisa sa ye, men bagay la yon ti jan lwen m. What is that oubyen what's that? Ok, kisa sa ye? M ap di se yon plim, ok. That is a pen. Èske m pa t gen plim? Ok, that is a pen. Ok, that is a pen. What is? Ok, T a pwononse tankou yon D. Ok, what is? Ok, L ankò l pwononse tankou yon D. That is, that is, that is a pen. Ok, se yon plim. Ok, se yon plim. That is a pen. Ok. Kounye a si m ap di pou kiyès plim sa ye? Ok, whose pen is that? Pou kiyès plim sa ye? Men l nan yon ti distans. Se sa k fè nou itilize that la. Ok, this la lè l pre m. Ok, ebyen mwen di that pen belongs to. Ok, m kapab di that pen is for me oubyen m di belong, ok, belongs to, belongs to, ok. Vwala, m kapab di that pen is for me oubyen m di that pen belongs to me, ok, liv, e plim sa, se pou mwen, ok. Si m ap di se pou ou, that pen belongs to you, se pou nou tout, mwen menm ladan l, that pen belongs to us, ok, ensi de swit. Kounye a si m ap di, kisa sa yo ye? Se plizyè bagay. What are these? What are these? Kisa sa yo ye? Ok? What are these? Men yo pwòch, lè sa mwen gen these la la. Ok? These are phones. Ok? Se telefòn, se de telefòn yo ye. These are phones. Phones. Ok? M ap di pou kiyès telefòn sa yo ye. Mwen di whose phones are these? Pou kiyès telefòn sa yo ye? Kounye a si m ap di sa se pou entèl, sa se pou entèl, ok, mwen ka ale nan pati sa, ok, mwen di this one is for, ok, sa, ok, la m pa repete telefòn nan ankò, sa, ok, one nan repran telefòn nan, this one is for Jane, sa se pou Jane, ok, si m ap ranplase Jane nan pa yon pwonon, ok, is for her, her, ok, lè sa mwen gen her, piske se yon fi, ok, Jane, Jane se yon fi, mwen gen her, ok, se pou, sa se pou li, ok, sa se pou li. Ok, kounye a epi m di sa se pou Jane, epi sa se pou Jean. And that one, that one, lòt la, pou repran lòt la, that one is for John, ok, epi lòt la se pou Jean. Ok, Jean ki se yon gason, m ka repran l pa pwonon konpleman sa, him. That one is for him. Ok, sa se pou li, ok. Vwala, kounye a si m ap di, si m vle di telefòn sa yo se pou Jane ak Jean. These phones are for Jane and John, ok, telefòn sa yo se pou Jane ak Jean, ok. Vwala. Kounye a si m ap di kisa sa yo ye, men bagay yo yon ti jan lwen, m di what are those, what are those, kisa sa yo ye, what are those, ok. What are those, kisa sa yo ye, men yon ti jan lwen. Kounye a m di those are markers, ok, se de makè yo ye. Those are markers. Kounye a si m ap di pou kiyès makè sa yo ye, mwen di whose, ok, whose markers are those, pou kiyès makè sa yo ye. Kounye a lè m ap reponn, m kapab di those markers are for, makè sa yo se pou paran m, ok, those markers are for my parents, ok, se pou paran m. Oubyen si m ta vle di sa yo se pou entèl, sa yo se pou entèl, ebyen m di these ones are for my mother, sa yo se pou manman m, ok, these ones, ok, and those ones are for my father, ok, epi sa yo se pou papa m, ok. Donk, nan kad sa, yn fwa w gentan endike premye a, premye w ap endike a, tou de kapab toujou pre, epi premye w ap endike a, ou pran l pa these la, ok, se yon sèl bagay, mwen di this, ok, epi dezyèm nan, mwen pran l pa dat la, si se yon sèl bagay, si se plizyè, mwen di those ones, ok? Vwala. Sa yo se pou manman m, these ones are for my mother and those ones, ok, are for my father. Epi sa yo se pou papa m. Kounye a, e mwen ba ou kèk lòt egzanp pou w wè anplwa pwonon konpleman yo toujou. Si m ta di, Do you hit John? Èske w frape Jan? Ok? Aksyon an se sou Jan l fèt. Se Jan ki jwe wòl konpleman nan fraz la la. Ok? Èske w frape Jan? Kounye a, si m ap di wi, mwen frape li. Kounye a, m ap repran Jan la ki jwe wòl konpleman. Ebyen, se yon pwonon konpleman m ap itilize pou li. Piske se yon gason, m ap gen him ki itilize pou li. Lè sa a, m ap di, Yes, I hit him. Ok, H la la, l ap silans, ou ka pwononse, I hit him, hit him, hit him. T a pwononse tankou yon D. Ok, si se yon fi, Do you hit Jane? Èske w frape Jane? Yes, I hit her, I hit her, I hit her. Ok, vwala. Wi, m frape l, ok. Donk, aksyon an se sou Jane li fèt. Ebyen, nou itilize pwonon konpleman yo toujou, ok. Do you love your parents? Èske w renmen paran w? Ok, wi, m renmen yo, ok. Donk, se paran m ki jwe wòl konpleman ankò. Yes, I love them. Wi, m renmen yo. Yes, I love them. Ok, èske w renmen m? Do you love me? Èske w renmen m? Yes, I love you. Ok, mwen jwe wòl konpleman toujou. Wi, m renmen ou. Ou sa ankò jwe wòl konpleman ankò. Yes, I love you. Ok, donk, ou wè e diferan anplwa pwonon yo tou sa, ok. So, se te videyo m pou ou jodi a. M te kontan pote videyo sa pou ou. N ap revwè nan yon pwochèn videyo. Abòne si w poko fè sa, like, epi ede n pataje pou plis moun benefisye pou yo, ok. So, thank you a lot. See you soon, ok. Mèsi anpil. N ap revwè byento.